Ou rele mari m, ou di mari, ou rele mari m, ou di mari m ke ou kouche, m ap mache fè moun pou mwen, ou kouche, lestomak glise, w ap jwenn ansanm avè m, tande, w ap jwenn ansanm avè m. E m pa fout kouche w vre. Lestomak glise, w ap jwenn ansanm avè m, m ap manje w. M pa fout kouche w. Men a dwa m fout dous menm. M ap fè kaka ou pa ou dous. M pa fout kouche w vre. Gad pou ou. Kouche di li kouche m pou m pa fè l peye sa. A lestomak glise la, m ap jwenn ansanm avè l, m ap jwenn ansanm avè l. On moun pa kouche w pou l ap mache di w kouche w. E pou l fè mari w pipo. Ey, ti cheri m pale w silvouplè. Men mwen wi. Sa k pase w ap pale fò konsa nan lari a? On mesye ki rele Djeleyo, li pa kouche m, l ap mache di l kouche m. E mari m konn sa, men mari m mande m kite, mari m pral kite m sou konsyans li. E tandiske. Di m non. Kòman di w non? Pale monchè, ou gon bagay pou di m ou rete w ap bay, pale m. E pa ou byen serye, ou kanpe w al di madanm nèg la pou l al nan otèl avèk nèg la. Ki nèg? Solo. Ki Solo? De ki Solo w ap pale? M pa renmen kaka w ap fè m nan non nèg, ou toujou gon seri de bagay w ap di, m al di madan Solo. Ki madan Solo? Yo, ou konnen m pa t. De ki moun w ap pale non? Ou konnen m pa t ba w sa. Tonnè kraze m pa sonje de kiyès w ap pale non menn. Yo, ban m pase avè w pase m gentan wè ou s on lestomak glise w ye. Se pa tout bagay pou yon nèg di w. Mèsi parèy. Yo, nan moman m tèlman raz la nèg. Shit. Yo, ou wè m vin la m pa vin nan pale anpil. S on dil m gen pou ou. S on dil ou gen pou mwen? M konn fè dil la pou ou. M konnen w p ap gen kran pou fè pou kò w menm. Pale la. Monchè, m gon tonton m ki gen anpil lajan. Kòmsi toujou kòmsi li jere m pafwa wi men. Men sa ou jere m nan yon minit. M ta renmen pou n al fè yon dil menm. Pou nou, m ap pran pòz m dwe nou paske m konnen misye sansib pou mwen anpil. Epi n ap kòlte m swa nou ratle zam sou mwen oubyen kouto nenpòt bagay. Tann, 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 ban m di w yon bagay. Sa vle di ou bezwen pou tonton an pou nou jwenn kòb nan men tonton an. Ya. Men sanble di w pa bwose depi maten tou non. Monchè, yon ti vyann m t ap manje la wi menn. M gen kèk ti fil vyann ki kole nan dan m. Ay mwen depi talè w rete la krab krab w genlè w pa bwose dan. E sa mwen m oblije di w sa. Non monchè. Yo, sa vle di ou bezwen pou n jwenn kòb nan men tonton an. Ya men. Pou n ba kèk yo. Ok. Plan men kòman n ap fè l. Jan sot di. Oh. Solo ak gen la. Oh Solo. Awa. Mezanmi misye, oh gad yon tenten mesye. Tande monchè oh. Solo. Zanmi w pa zanmi m, depi lè w fin fè landjèz sou mwen, mwen mete w atè. Mwen ki fè landjèz sou ou oubyen se mwen ki fè landjèz sou ou? Estomak glise w ye. Kiyès ki fè landjèz sou ou? Mwen ki fè landjèz sou ou oubyen se mwen ki fè landjèz sou ou? Yo, depi lè w fin di madanm misye bagay la e mwen l kenbe nan kè wi menn. Ou menm, ou menm. Ah men. Genlè w pa konprann. M pa konn yoyo, m pa konn smoke. Yo, Solo. Genlè w pa konprann menn. Solo. Yo, ou pa ta dwe di madanm nan sa la menn. Ou fout, se pa fout tout glise deja. Sa k regle, sa k regle menm baba. Gad fè djòl misye. Yo, Solo menn. Ou wè depi lè misye rele madanm ou l di koze a menn. Solo ou te dwe delimite wi menn. Bon, m ka ale? Yo, E avèk Smoke, e avèk Smoke m ap pale. Yo, kòman bwason ye pou nan moman? Solo. Solo, ou lèdmi m. Solo. Ah monchè, bon zanmi nou ye, salye m non menn. Salye m non menn. M ap pale avèk nèg la. Èdmi m ou ye Solo. M ap kite li bòs. Non, wè misye, misye. Fò m pale ak nèg la. Pale avè l. An m sou kè m renmen m anpil. Kite ti la mwen ale. Je t'aime, je t'aime. Je t'aime aussi bébé. An w renmen m tou cheri a, enben je t'aime aussi bébé. Ou wè si se wè m di w bagay. Ou kanpe ou mande m pou nou fè yon bagay. Kounye a m ap pale avèk nèg la w ap plede pale. Mwen di sa ou konn depi se domèn lajan misye dakò. Dakò. Solo. Solo. Ou konnen Smoke pap janm trayi w nan anyen, e pa vre? Non, sa e zanmi m pou lavi. Yo men sa li. E mwen ki te mal fè m t al mete vye nèg sa nan. Yo, nou gen yon kòb nou bezwen jere la. Nou bezwen jere nan moman la. Kouche m. Se chache m pral chache enfòmasyon pou m mande si pa gen kèk ougan nan zòn nan pou m al ka pran kòb pou misye pou m fè yo manje misye. Wi. E pa jere yo di m la? Wi, jere yo lestomak glise. Li menm ki fè w aksyon sa? Li menm ki fè m aksyon sa. L ap mache di tout moun. Epi sa pi mal la, li te ka mache di moun li di mari m sa menm ke l kouche m. Daprè enfòmasyon m pran, m gon ti pastè m alèz ansanm avè l men misye gen madanm. Pandan m avèk misye, m al chache misye nan baz la. Li menm, gen lè nan bay blag misye dwe di kote nou prale. Ou konnen li fè tripotay, li voye madanm misye al. Anben si se konsa l ap mouri bonè baz. E pa bò kò m prale la pou m manje misye. Lestomak misye twò glise. E menm ke l ta kouche m, Kettia m rele. Kettia, ban m di w Kettia. Nou pa bay kay bòkò. Paske menm mwen m bezwen tire yon revanch sou misye. Mwen m se moun legliz m ye m pa nan bagay bòkò sa. Ou konprann? Sa n ap fè, mwen menm ansanm avè w n ap met tèt nou ansanm pou nou jere sa. N ap Ebyen ok cheri pa gen pwoblèm non. Kòm ou nan sans mwen sa fè m kanpe tande w m kanpe pale ansanm avè w. Lavi sa lè yon moun ap ba w konsèy fò w pran l. Ebyen n ap pale cheri pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm tande baz. Ok. M konnen m pap janm trayi w. Men sa l ye. Nan moman an m pa gen kòb. Ou pa gen kòb men jere ankò di l pa gen kòb. Jere di mi gon tonton l ki gen kòb nan men l. M di w m pa nan bagay a misye, misye gon bagay. Depi lè w Ok, n ap kite di l la. Dayè nou 3 ki nan yon baz ou di ou pa mete misye sou kou a. Sa w vle m fè la? Baz kraze. Ou fin di madanm misye bagay mwen kenbe nan Vye chèch l ap fè, bon e mwen k pou ta di konsa m pa nan ranse avèk misye. Baz kraze. Sa k anpeche w bay fout manje yon lè nan fè landjèz sou moun? L ap rete pou di. Ban m di w bagay. E m te ka fè l rete non mwen. Solo, non monchè, wè nèg la e zanmi nou ye. Non e zanmi nou nèg la an oblije pran l konsa. E ok, pa mete Solo sou kou a. Ah, sou men, sou men. Ok, pa mete, bon, pa nèg la bon. Bon m pa lestomak glise tankou nèg la. Mete. M pa lestomak glise tankou nèg la. Misye di m konsa tonton an, n a pral dechouke misye devan tonton an paske tonton an sansib pou misye anpil, nou bezwen kòb nan men l. Yo, san pran tan n ap mande 15 mil bèl, 15 mil pèso. Men, atansyon avèk misye. Ha, atansyon avèk misye pou l pa fè yo. Sa nan mouda l, tonton l e pa li se pa tonton l. Yo nan mouda l, yo nan. Men, wè sa l te fè m nan, e nèg ki ka fè di la mal pase la pito pou la pou misye al lage ti gele nan mouda nou wi. Nan mouda misye sa ye. Dayè tonton l pa bon depi tonton l vin kote n ap fouti konsa e kidnape l di pou nou kidnape l. Ok. Nou fin pale? Nou fini. Sa w di Solo? Èske n ap jere sa? Non, pa gen pwoblèm, kòm m razè bagay sa yo, m konnen. Se kòb. M konnen w te lèd man. Konnen w gentan zanman m. Mwen m pa two zanmi w, m pa zanmi w non nèg. M toujou pa zanmi w. Mesye, ann lage cha paske m pa Monchè, poko gen kanaval mwen m pap ka lage cha, m ap fon poze la toujou. Men yo, m ap lage, yo, nou mèt lage cha a. Ou mèt lage, mwen m poze m. Kote m ap wè w? Èske w konn ti teren baskèt ki gen bò. Bò Kòlmad la? Vwala. Ah bon, ok. On bèt m ap rive sou ou. Nèg landjèz e pou kò w rete pou kò w. Bon, m wè w pa janm Ou lage m, m reziye m tonton paske. Monchè se pa lage m lage w non koz de tan men nou konprann sa kap fèt men. Tonton ou gen kòb ou pa tcheke pou malere tonton monchè tonton. Bon an nou bon ti gwòg non paske. Oh tonton wap bwè wap bwè wap bwè tonton. Nou gen kèk jou nou pa wè men nou. Sa e bon baka lakay la wi tonton. Monchè tonton. Nan kòlmado Jenny nap jwenn li. Ah ok nan kòlmado Jennifer. Oh enben ou konnen. Epi spesyal ankò wi. Wi e kòman sa ye menm. Monchè tonton pou m byen di w m tèlman dwe tonton. Tonton pa fè m rete m ta kriye tonton m dwe twòp. E sak fè w dwe konsa menn ou te malad menn oubyen sak pase w menn. Monchè tonton gon bagay ki rele an espanyòl ki rele alendao. Nan mo kreyòl la li rele kout ponya. Monchè m te bare tonton. M te pran yon ti alendao m te pran yon ti kout ponya tonton. Monchè. Epi kout ponya sa ka touye w wi menn paske lè Tonton nèg yo dèyè pou tiye m wi tonton. Wi paske se kout ponya ye, kout ponya sa ka touye w menn lè nèg yo jwenn ou yo ka tiye w. Banm pran kou tande tonton nèg yo dèyè pou tiye m wi tonton. Yo ka tiye w vre nèg sa yo mechan menn. E poukisa w pa fè yon mwayen pou remèt nèg yo kòb la? Kounya ou sanlè chita ap pale avèk mwen la epi nèg yo vin kidnape w nan menm la? Tonton m gen pwoblèm, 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 pwoblèm. Monchè fò w fè mwayen wi pou travay, pou chèche travay pou peye nèg yo kòb yo. Pwoblèm tonton. Kounya nèg yo sanble ap prepare pou ou la wi pou yo vin pran w menm la. Tonton, m santi m ta tiye tèt mwen. Ou pa bezwen tiye tèt ou monchè. Konbyen kòb ou dwe nèg yo menm? M dwe pase 40 mil peso tonton. Ah. A yon sèl moun ou dwe 40 mil peso? M bezwen kriye tonton m pa jwenn dlo. Hein pa kriye pa kriye monchè. Bon konnen tonton la yap peye tout kòb sa pou ou menm. On sèl moun ou dwe 40 mil peso a? Non. E vre? Plizyè moun. Men tonton bwè m pa kapab ankò tonton. Pa kriye monchè. M pa kapab ankò tonton. Pa kriye pa kriye. Oh Jezi papa, kilè m ap peye kòb sa yo? Pa kriye monchè, pa kriye. Lè w pa kwè la nèg yo k ap chèche w la wi menn. Yo k ap chèche w tankou epeng wi.